Zoben toutan. Farm. Shit, m avè moun nan pi twòp. Nan leve l ale, ou pa konn sa w fè moun nan, sa w pa fè l. Epi moun nan leve l ale. Pa anyen ou pa fè moun nan, senpman ou drop pale avèk moun nan, epi pou moun nan senpman leve l ale konsa. Oh! E ou menm? Sa k ap fèt? Tèt chaje, tèt chaje, rantre, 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 rantre. Sa k ap fèt? Chita non, chita non, chita non. Mezanmi, sa k ap fèt? M pa janm wè w non, men. Men mwen. Tèt chaje, men mwen, bèl gason. Tèt chaje, pa pale, pa pale. Chita non, chita non, chita non. Sa k ap fèt? Mezanmi, m pa janm tande w, men yo di m ou pati, men m pa janm tande w anyen, men. Monchè, frè pa mwen, se yon moun, gade, se yon ansyen zanmi nou ki ban m adrès ou. Monchè, m vin wè w. Ya, m sezi paske ou pa t konn kay la deja, e m konn la, m sezi menn. Monchè, sa fè lontan ke mwen pati, ou konprann. E gras a Dye, bon. E bagay yo anfòm, bagay yo anfòm pou mwen, gras a Dye. M wè sa, m wè sa, m wè sa. Kòman w ye, frè pa mwen? Monchè, nou trè byen, gras a Dye. Ou konnen nou la, n ap swiv, n ap kenbe. M kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Monchè, trè byen, gras a Dye, trè byen. Se sa. E, monchè, m tande ke ou marye, e pase m konnen, m konnen, m konnen pa t pase. Monchè. M konnen ou pa t pase, non. Monchè, ban m ba w istwa sa, istwa sa vrèman long menm. Monchè, m marye vrèman vre, men mwen ak madanm nan nou kite. Sa k pase menm? E madanm nan leve, l ap di m konsa ke se vre, m ba l manje, m ba l bwè, men ke m pa ba l afeksyon, bagay sa yo. Epi, se nan ti diskisyon sa m avèk li, epi m vin sòti. Moman ke m sòti a, m vin m antre, pandan m antre, m vin jwenn madanm mwen avèk yon valiz nan men l, avèk rad li. Manzè ale menm avèk manman l, e m ap viv pou kont mwen. Kyèt! M ap viv pou kont mwen, madanm mwen ale menm, monchè, m pa konnen, m pa konnen, m pa konn sa pou m fè menm, bagay yo vrèman difisil menm. M ap panse a madanm nan, ou konnen lè yon moun abitye viv avèk yon moun, epi ou vin ap viv pou kont ou, se de bagay diferan menm. Egzakteman, egzakteman. Sa vrèman frape menm. Men pinga sa w te fè lòt bagay, paske depi lontan m konnen w dezòd, m konnen devan w cho. Monchè, m konsyan, se mwen menm ki fè l, se mwen menm ki fè l, m konsyan se mwen menm ki fè l. Men, li pa dwe reyaji nan fason li reyaji an jis pou l al kay manman l, paske nou deja ansanm deja. Se nou pou ini nou, jis pou n baze fwaye nou, paske paran li menm pral gentan gen fwaye pa l. Sa w di a se yon reyalite. Sa w di a se yon reyalite. Men lese ke m di w yon pawòl, èske w pa mete nan tèt ou ke se ou menm ki mal aji oubyen, paske m konnen ke jan zanmi an pale m, jan zanmi an esplike m madam nan, li fè m konnen ke se pa yon move fanm. Monchè, m pa ka ba w manti. Li pa move fanm. Li pa move fanm. M konsyan ke se mwen menm ki fè erè nan kite l pou kont li lakay la, nan pa ba l afeksyon, pa ba l atansyon, epi li oblije deside. Men nan lè ke mwen menm pou m ta pral reyaji, pou m te ba l tan, ba l atansyon, afeksyon, tou sa. E se nan menm moman an ke li menm li deside, epi l al lakay li al jwenn manman l. Ou wè? Enben, Bondye konn tout bagay, frè pa m. Si se te pou ou ke l te ye, Bondye ap fè l retounen. Men si se pa t pou ou, paske le pli souvan gen moun ki konn dire 20 an, e 10 an, e maryaj, apre sa, bagay yo vin kraze. Wap swiv, men se pa tout tan bagay yo bèl. Lè moun nan nan yon relasyon, ou menm ki wè moun nan rete fè 10 an, fè 15 an ansanm, pa met nan tèt ou bagay yo bèl pou li tout tan. Ou wè ke gen nan moman difikilte an, yo met tèt yo ansanm, yo jere sa. Konprann? Paske lè nou nan yon relasyon, se mwen menm, se ou menm, se pa sèlman mwen menm, se pa sèlman ou menm. Paske nenpòt bagay ki pase nou fòk nou toujou prè pou n etranj sa k pase an. Pa gen afè ke m ba w tò men m pran tò. Men nan moman an m konsyan ke m gen tò. Men li menm li pa ban m chans lan. Kite priye m pran kantik. Kite priye m pran kantik. Kot lis fanm mwen konnen w te gen yo pase anvan m pati. Monchè, m konnen m te kite w nan bagay sa. M konnen m. Istwa sa, istwa sa vrèman long. Pou m ta ba w istwa sa men nou ta pran, fò m ta pran anpil tan. Enben, pa gen pwoblèm frè pa m, pa gen pwoblèm. E, alò, e kòm mwen konn kay la, M ap tounen pou nou pale. Tande frè pa m. Monchè, e pa pase m. E pa pase m. Frè pa m, akolad ankò. Ebyen, kòm ou konn kay la, epi nenpòt lè w ap ban m bri, epi m prale, m pral konn kay ou. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, frè pa m. Retounen ban mwen ankò. Anfòm, anfòm. Se sa. Enben oke, frè pa m. Ebyen, n ap wè, wi. Enben oke. Jan m byen kontan vizit la, wi, papa. Pa gen pwoblèm, frè pa m. Alèz. Anfòm, anfòm. Alèz. Oke, Bondye beni w. Amèn, amèn. Oke.